nou pandye konsa guys. Nou gentan konnen m pap okipe nou. Ok lavabo. Yeah mèsi. Epi kounya la guys, granmoun ap tranble, granmoun nan di m pral voye, m di w poko ka voye cheri, paske m poko fin beni. Yeah, m poko fin beni. Lè m rantre nan chanm nan guys, hey, m manke touye granmoun nan wi guys. Nou pa panse m manti, m manke touye granmoun nan. Paske granmoun nan se bonjou orevwa, m pa t janm konnen se te bonjou orevwa li te konn fè. Epi lè m rive nan chanm nan ansanm avè l guys, nou pa poze m kesyon. Ou wè kot, ou wè lè w antre nan chanm avèk yon gason, e gason ki lage w, e ki lage w sou kabann nan, epi mwen si jou sa se mwen ki te lage nèg la sou kabann nan. Paske m konn sa m ap fè a cheri. E pa djòlè m ap fè non. E pa paske m nan live lan la m ap vin vante tèt mwen bagay sa yo non. Guys! M gon jan m lage granmoun nan sou kabann nan paww! Pandan m lage, mèsi pou kado Philippe. M gon jan m lage granmoun nan sou kabann nan. Granmoun nan ale pou l leve, m pouse l desann ankò. Epi pandan l pouse l desann nan, epi bon, poukisa m vini ap bay tout ti tèt bagay sa yo la guys? Epi m kòmanse, m bo l, m monte sou li. M pran lang ansanm avè l. Pandan m pran lang ansanm avè l la, aprè sa la, m desann bò kou l. M kòmanse ap souse bò kou l. Ah, m te jwe granmoun nan, guys. M te jwe granmoun nan. M desann bò kou l. Pandan m desann bò kou l lan, aprè sa la, m ap file lang mwen tankou s on sèpan sou li. Epi m tonbe nan pwent yo. Men kote m tonbe nan pwent yo, guys. Granmoun nan rete konsa. Granmoun nan ap djaye. Granmoun nan ap djaye. Granmoun nan poko konn anba kiyès li pran. Yon jèn fanm dògou moun ap la vin vin bonjou orevwa. Oh! M ak tout sanm sou m ap vin fè bonjou orevwa sou mwen. Ou ta pri m. Epi m pa touye l guys. Epi kounya la menm nan guys. Oh granmoun nan ap tranble m pa okipe de tranblad li a zafè l e mwen fò m fini fò m kòmanse jan fò m kòmanse fò m fini jan m vle l la tou epi kounya la menm nan guys m desann m sot nan tete a e m ap file ou konn wè gason konn bay tout bagay sa yo men mwen m te jwe wòl gason jou sa m te jwe wòl gason jou sa epi kounya la menm nan m tonbe m sot nan tete a m ap file lang mwen. Nan vant li konsa epi m antre nan lonbrit li. Apre sa la, kote m fin tonbe nan lonbrit li a, wè, m pral di nou. Sa se bwa, sa se boul la. Sa vle di, m poko al nan tèt la non, m al desann nan boul la. Paske lè m desann nan boul la, kounye a pou m monte nan tèt la. Hey! Granmoun nan mouri. Granmoun nan mouri guys. Hey! Granmoun nan mouri guys. Kounye a lè m sot nan boul la, m ap tòtòt boul la. Pandan m ap tòtòt boul la epi m ap monte lejèman, m ap monte lejèman nan tèt la. Monte lejèman. Kounye a lè m fin pran ti tèt ki kale a, nou konprann sa m vle di a. Lè m fin desann nan tèt ki kale a guys, hey! M tonbe ap tchanponp, tchanponp, tchanponp. Pandan m ap tchanponp konsa, epi m pran men nan tete a guys. Pandan m ap tchanponp konsa, epi m pran men nan tete a. Wi, lè m ale m wè granmoun ale pou l voye, m di, kanpe w, ou poko ka voye toujou. Paske m poko, m poko, m di m te vle dejwe granmoun nan mwen menm. M te vle dejwe l. Epi kounya la menm nan, m wè granmoun ale pou l voye. Epi m di ou poko ka voye non cheri. Paske gen pozisyon ou pral ban mwen sou kabann nan la, ou poko ban mwen, ou poko ka voye. Fè granmoun nan kenbe bann li. Wi. Fè granmoun nan kenbe bann li guys. Epi kounya la menm nan, m te fè planin. Paske avan m te antre nan kay ansanm avè l pou n te viv ansanm, m te fè yon ti tan bagay, m te fè planin. Sa vle di depi w fè planin epi nèg ou tou ou pa ka met kapòt. Guys, apre sa, ki non seri sa? M pa konnen non cheri. Epi apre sa guys, ay mwen menm wi m fini konsa sou granmoun nan. Granmoun nan, ok ban m ba nou. Granmoun nan kouche tou long. Bon, pandan l kouche tou long nan, kounya mwen m ba l do. Epi pandan m ba l do konsa, m ap antre bagay la guys. Epi pandan m ap antre bagay la guys, epi m te gon cheve long nan tèt mwen. Sa fè m renmen cheve long, paske lè m met cheve long nan, m renmen lè y ap sakaje m, pou y ap rale m, pou y ap. Epi m di granmoun nan ban m tap. Granmoun nan pa ka ban m tap non. E la granmoun nan nève m. Pou m ap fè tout efò sa yo. M sot depi nan kwizin, antre nan douch, rive nan chanm. Epi pou menm tap ou pa ka ban mwen. Ah. Kounya la menm nan guys. Imajine w, ou kouche toulong, mwen menm vire sou ou epi m antre bagay epi m ap bwase kò m. Ban m tap! Fout mwen tap! Ou pa ban m tap, ki eksitasyon m pral gen la? Sa vle di m la m ap ba w tout sansasyon pa w la epi mwen menm nan pa m nan, se pa tap la, wè m ap fè voye. Hein? Epi kounya la menm nan, ou te bay story sa deja, ou te di ou fè l an alman ak granmoun nan. Moun sa ki fè kòmantè sa, m kwè w stupid anpil wi. Bagay ou di m an alman, m pa konnen si se nan anis w ap di, si se pla konplè jan yo rele l la. Bagay sa m pa fè l e m p ap janm fè l tou cheri. Ann ale. Ou pa Korean, se pou Non, m pa gwo konsa cheri, pa fè sa. Ou pa Korean, se pou moun monte. Yeah cheri, m pa gen aksè pou, m pa konnen sa k pase paske yo te di m konsa monte desann bagay sa yo, m refè l, li pa ban m aksè m pa konnen. Epi kounya la menm guys, m ap tann granmoun nan ban m tap, kwa m wè m pran men w, wè m pran w m depoze l sou dèyè a, kisa w ta fè ou menm? Ay di mwen pou di w e ou pou bay tap tou? Ay di menm sa tou e mwen pou di w bay li tou? Epi pa menm nan e. Lè m wè chak m depoze men m, m wè granmoun nan pa vle ban m tap pou l eksite m bagay sa yo, se mwen ki oblije pran men m fè, l ap di non, non, m di what? Kòman non an? Sa.